Paske eleksyon se yon konpetisyon nòmal. Malerezman, li konn gen vyolans ladan l. E vyolans yo, se Leta, atravè Lapolis Nasyonal, Lame Dayiti, ki pou jere sa. Nou menm nan nivo gouvèneman an, nou mete les moyens qu'il faut à la disposition du CEP, de tout lòt moun ki enplike nan sa yo, pou yo fè djòb yo selon sa lalwa mande yo. M ap fè yon apèl au dialogue et ceci à toutes les âmes de bonne volonté. Mwen te gentan jwi bon ti bagay nan peyi a yon sèten moman. Se yon gras pou mwen ke nou menm ki jèn, pa konnen. Nou etidye nan move kondisyon, n al lekòl nan move kondisyon. Jèn fi pa ka sòti nan lari tèlman peyi a plen delenkan. Pa gen vi sosyal, pa gen fèt, pa gen bò lanmè. Sa fè lontan m pa wè yon bann bis kanpe, pa egzanp demen, oubyen vandredi sen, oubyen samdi dlo beni, dimanch Pak, m t ap wè yon bann bis kanpe yon kote, timoun ap monte avèk sèvis manje pral nan lanmè, pral pran ti plezi, dekonprese. Lòt jou la, m resevwa yon gwoup etidyan nan INAGE, yo te anviwon yon senkantèn. Timoun yo gon sik detid katran, yo fè uitan ap etidye. Ensekirite, enstabilite politik, pwoblèm nan lari, kawotchou ap boule, wòch ap voye tout lajounen. Sa fè timoun yo pa ka al lekòl e m di nou timoun nan fè gen pou l fè katran detid, li fè uitan ap trennen. E m panse se le ka de anpil nan nou ki la a. Gen de kritik ke yo fè nan gouvènman an ki fonde. Fò m di n laverite, gen de kritik ki fonde. Genyen tou ki pa fonde. Men kòm nou chwazi fè demokrasi, se pou nou tande ni kritik ki bon yo, ki fonde yo pou n amelyore, ni sa k pa bon yo tou, paske nan tout sa k pa bon w ap jwenn yon bagay ki bon kanmenm. Sa vle di, se demokrat nou di nou ye, demokrasi sa vle di kote dwa w kòmanse, se la devwa w tou. Alò, kote devwa w kòmanse, se la dwa w fini, e l'inverse est tout aussi vrai. Se pou sa m ap mande tout moun k ap fè politik nan peyi a, chita pale. Nou pa bezwen nan voye wòch, kòktèl molotòv, kraze machin, boule kay, nou pa bezwen sa. Aji an moun sivilize tankou sa fèt nan nenpòt lòt peyi. Chita diskite, di lòt la laverite anfas li, ou pa pè l. Men ou pa oblije kache dèyè lavyolans pou w ap jere lòt pwoblèm ki ka rezoud nan pale. Jounalis yo, yo chanje anpil bagay nan peyi a, men nan pale. Avèk yon mikwo, jounalis chanje lavi moun isi. Mwen menm, nan tande radyo, tande, gade televizyon, gade rezo sosyo, mwen aprann anpil bagay e m chanje tou de konpòteman. Afè zam, kawo, goumen, tire wòch, tire pawòl piman bouk tou, paske gen de pawòl ou tande moun ap di moun. Gon madanm nan peyi m ki rele Melani. Depi w bezwen sal yon moun al rele Melani. Kote l joure zèb pa leve. Nan tout sosyete nòmal sa pa fèt. Se vre pawòl pa tach, men gen de pawòl ou fin di, si w se yon moun ki fonksyone byen, lè w rantre lakay ou fòk madanm ou, pitit ou, sè w, frè w di w a, ou pa t bezwen di sa. Paske plen mo, plen adjektif kalifikatif. Chèche yon lòt mo pou w di sa w ap di a. Answit, fòk nou aprann mete pawòl sou emosyon nou nan peyi a. Se pa paske w pa dakò ak yon moun ki fè w oblije ba l yon kalòt. Se pa paske w pa dakò ak yon moun ki fè w oblije di l yon mo sal pou w rabese l, pou w fè l pa menm konnen si se avè l w ap pale. Se de chanjman de konpòteman fòk nou gen nan peyi a e se poukwa Je fais encore appel à l'université pou l fè yon etid de konpòteman pou nou. Menm jan m mande OMS, mwen mande minis sante piblik la pou l fè yon etid de konpòteman pou nou, kòman nou fè tout pa mouri nan kowona, kovid 19, poukisa l pa tiye nou? Fò yo etidye pou yo konnen sa k pase, kòman nou menm nou fè kanpe djanm pandan ke kovid 19 ap bay pwoblèm nan lemonn antye. Mwen m konnen se gras Bondye men m ta renmen syantifik yo di m kanmenm sa k pase. Kisa Bondye met nan nou ki kenbe n? Se menm jan tou klima de vyolans sa k gen nan peyi a, fòk gon etid de ka, fòk gon etid de konpòteman pou nou konnen kòman nou fè rive la. Pèp ayisyen, konpatriyòt, fanm ak gason, pa gen okenn mirak k ap fèt pou nou, m di nou sa. M pase anpil tan ap travay avèk kominote entènasyonal la e avantyè m te gen yon reyinyon avèk yo pou m mande pou redirije lèd piblik o devlopman. Paske gen k la depi 50 an, 60 an, lajan ap depanse, ap ede. Men jiskaprezan, se menm vye chemiz la k sou nou, menm vye kay la, pa gen kreyasyon richès, pa gen ase lopital, pa gen ase lekòl, e touch tout pòch nan peyi a vid. Peyi a plen fatra. Tout rigòl plen. Tout kanal dirigasyon ranpli. Gouvènman achte yon bann materyèl, l ap goumen pou travay sou yo. Mwen sa k gade m, m ap fè l. M ap travay nan tout pwojè fa ke prezidan an genyen, mete elektrisite, travay nan wout yo, goudwone kote k pou goudwone, wout ki pou pase traktè. M ap travay pou fè l avèk tout transparans ke sela nesesite, paske m pa konn fè sa k pa sa. M ap travay avèk serye epi entegrite. Men tout moun tou ki gen patisyon yo pou jwe, fò jwe l. Sa m ap fè a pa ase. Sa jounalis yo ap fè a pa ase. Sa doktè yo ap fè a pa ase. Se antanm pou nou met tèt nou, pou nou retire peyi a kote l ye a. Omwen lè n a pran pouvwa, lè gen eleksyon, n a jwenn yon bagay pou n dirije. N a jwenn moun, n a jwenn kay, n a jwenn bèl ri, n a jwenn limyè, n a gon sòk pou n chita, pou n dirije. Vwazen dominiken yo, yo pa pi konn li pase nou. Yo pa pi pwòp pase nou, yo pa pi sivilize pase nou. Pou ki rezon? Gen anpil nan nou la k al etidye Dominikani, m konnen anpil nan nou tou al Dominikani souvan. Kot sa n pa ka fè la? Kòmsi nou gon pwen ki di se sal pou n ye tout lajounen. Se pòv pou n pòv tout lajounen. Se betiz pou n ap di tout lajounen nan figi timoun, nan figi granmoun. Se atwosite pou n ap fè devan timoun, devan fanm gwòs, devan vyeya. Fòk nou kite akote enterè pèsonèl, ann gade enterè komen, ann gade yon peyi. Se sèl enterè peyi Dayiti ki dwe anime chak kretyen de bòn volonte. Mwen menm, m ap kanpe la pou mwen reyafime detèminasyon m, e sesi jiska la dènyè minit ke m premye minis. Goumen kont ensekirite, mwen konnen gwo popilasyon an ap kontan, ti rès ki enplike nan ensekirite a, li pa kontan. Men se zafè w, mwen p ap travay avè w. M ap travay avèk tout yon popilasyon, menm jan prezidan an sipoze a lekout de la popilasyon, pou l fè sa popilasyon an mande fè. Mwen menm m ap travay. M ap akonpanye lapolis la pou l lite kontre teworis, kontre gang zame, kontre ensekirite. Mwen tande popilasyon an, kòm le jeneral de Gaulle avait dit une fois, je vous ai compris. Je vous ai compris. E se pou sa, m fè tan m pa pale paske, 1, m t ap tann ke yo ban m rapò ke yo dwe ban mwen an, paske sa yo ban mwen an, m poko dakò. Sou sa k pase nan peyi a, nan jou k pase yo. Men kòm mwen dwe nou eksplikasyon, m te oblije vin la jodi a 31 mas. M pa t vle pase mwa a san m pa t di anyen. Men m ap raple ankò ke mezi kont ensekirite yo, y ap kenbe envers et contre tous. Senmak, nou mèt poze, paske tout tan n ap kontinye ap resevwa zam, alimante Savyen, alimante yon lòt m tande yo rele Ti Mepri. Kote yo konn rele moun konsa? Non se vre, Senmak pou m tande bandi k ap pale mesye. Yo pale avè nou tout tan nan radyo, nan televizyon. M pa konn wè nan televizyon non men nan radyo sitou, sou rezo sosyo. Bon, yo di se leta k fè zam yo antre nan peyi a. Enben, jodi a mwen m bezwen lave figi m. Osi senp ke sa. Pou m pwouve nou se pa leta k fè zam antre nan peyi a. Paske gon etid mwen wè lòt jou, m pa konnen si l fyab, men zam avèk minisyon, li bay plis kòb ke dwòg kounye a. Se sa k fè nou pa tande anpil dilè dwòg. Paske yo antre nan vann minisyon avèk zam ki pou tiye nou, ki pou simen ensekirite. Rat kay k ap manje pay kay Senmak yo, m konnen nou. M mande nou pran liy. Sispann bloke Senmak, paske lè m te piti, Waf Senmak te konn resevwa sèl ak chabon. Bat pou n pa fè ke nou pran de mezi ki pi drastik ke sa. Ce sont des mesures temporaires, sito ke m fin kontwole flo ensekirite k ap sot nan lòt peyi vin nan peyi a, paske nou pa pwodui zam, nou pa pwodui minisyon. N ap ka tounen nan nòmal. Menm jan ak vit tente a. Paske mwen menm mwen byen renmen vit tente a. Men ekoute, si popilasyon an pa vle l, kisa w vle? Lè w genyen w fè popilasyon an pè. Ebyen fò n fè yon kanpe. Alò mèsi anpil. M ap pran kèk kesyon, men m pa ta swete nou poze m anpil kesyon, ni poze m kesyon ki anbarasan. Mèsi. Mèsi Premye Minis Joseph Jouthe. Premye Minis Jouthe sot, kòm mwen di nou, fè yon sirvòl. Li pa t fè bilan non, li sot fè yon sirvòl sou diferan sijè ki make aktyalite a nan mwa mas. E nan diferan sijè sa yo, te gen Vilaj de Dye ki fè anpil moun kriye, te revòlte, te gen vit tente, te gen transpò e fè pèsonèl. Te genyen referandòm ak eleksyon nan sijè l te trete yo. Epi te genyen yon apèl o dyalòg li fè e li bay kèk konsèy tou a sosyete a. E nan tout sa Premye Minis Jouthe di yo, mwen genyen youn mwen retni, se sou chanjman de konpòteman. Li ensiste anpil sou wòl laprès. Alò m ap tou di nou ke avril ki pral genyen an la, mwa davril lan, se jou Jean Louis Nicot, le 3 avril, m te di nou sa, paske m t ap fè lis tout mwa, c'est ce jour-là, un lundi matin, à 7 heures, Jean Dominique te asasine. Alò ke m te gen chans wè l le 2, m t ap sot sinema Impérial, je l'ai vu au cinéma Impérial le 2, c'était un dimanche après-midi. Jean aimait aller au cinéma. E m te rankontre l nan Ciné Impérial Delmas 19, et le 3, dans la matinée, il est assassiné. Donk ce jour-là, c'est son jour. Je crois aussi qu'avril se jounen laprès. Al verifye pou nou se jou pa nou, kwè se jounen libète laprès an avril. Gen 2 fèt. E sou chanjman konpòteman, m ap sèlman fè yon kòmantè pou m di nou ke pran ti tan nou pou obsève sosyete an jodi a, w ap remake degre de vyolans ki genyen. M toujou di se pa sèlman gang Vilaj de Dye yo ak Gran Ravin sèlman ki genyen. Gen de moun k ap pale ki gen kostim sou li, se yon vrè gang li ye, vrè asasen. Gade byen pou wè jodi a, tout deba w ap fè, ikonpri sou rezo sosyo, w ap wè l toujou fini pa joure manman. Gade byen pou wè. Tout deba fini pa joure manman oubyen pa menas de mò. Alò, nou poko konprann ke nou ap antre lantman, men sirman nan sa yo rele yon culture de la violence. Semèn sa m t ap rankontre UNESCO, e ministè kilti angaje nan sovgad patrimwàn, patrimwàn materyèl, imateryèl, e nou t ap jisteman diskite avèk UNESCO. Yo te genyen, lè m te pli jèn, yon pwogram ki te rele Culture de la paix. Nou pale de sa plizyè fwa. Jodi a li enpòtan pou nou kite kilti de la vyolans lan pou nou antre nan kilti de la pè a. Kilti de la pè a, li ale odela de tout sa w wè n ap fè la nan sosyete a, e l ap bay sosyete a tan tou pou l atake vrè bandi a e vrè. Men tout diskou w wè, lòt jou m ap gade reyaksyon seri de gwo sta aletranje, et tu vois la violence dans le visage des gens. Ou wè moun y ap pale epi w wè moun nan vyolan. E se enkòrèk. Alò, pou nou fini ak yon ti blag, ou sonje an palan de fè pèsonèl, PM, m te nan yon ayewopò ke Pwentapit, yon dam k ap fè tole nan ayewopò a. Ou te konn poukisa? Li soti Marseille avèk yon zonyon. Epi li rive a Paris Charles de Gaulle, li vle rantre Pòtoprens avèk zonyon. E zonyon an gentan kòmanse gate, m pa konn si n konn sa vle di zonyon lè l kòmanse gate se yon katastwòf. Donk se fè pèsonèl sa yo t ap pale. E ke anpil fwa lè Ayisyen aletranje, fò l vin avèk yo. Akote tou de lòt katastwòf nou konnen ke yo mennen nan peyi a, tankou zam k ap tire, k ap fè dega. Se yon konferans de près li ye, donk vous avez le droit de poser certaines questions. Mèsi bokou. Mèsi minis. Mwen se Hervé Noël, mwen travay pou Radio Télé Kiskeya. Donk kesyon m nan se reyaksyon gouvènman m ta renmen sou mesaj anbasad amerikèn ki Les États-Unis renouvellent leur appel en faveur de la justice pour les victimes de violations des droits humains, notamment ceux de la Saline, Bel Air et Grand Ravine. Nous exhortons le gouvernement d'Haïti à protéger ses citoyens et intensifier les efforts pour traduire les auteurs en justice. M ta renmen konnen poukisa, sa ki eksplike pouvwa a pa janm fè swivi an se ki konsène dosye Lasalin, Bèlè e Site Solèy. Mèsi. Mwen ta swete se dènye fwa m reponn kesyon sa a. Paske nou poze kesyon sa a deja plizyè fwa. Il y a deux personnes, deux cadres de grands commis de l'État qui ont été indexés dans le cadre de certains rapports ou bien de massacres ke yo di yo. L'exécutif, li fè djòb pa l, li, m p ap di revoke moun yo, men li retire yo nan fonksyon yo, yo lib depi anpil tan. Kounye a, se jij mesye yo nan lari a ap mache, se jij la ki pou rele yo. Se pa egzekitif la ki pou fè sa a, e anbasad amerikèn konnen trè byen kòman lajistis fonksyone, paske nou sanble a sa k ap fèt Ozetazini. Li konnen byen ke legzekitif pa gen anyen pou l wè, pa gen anyen l ka regle dans une affaire de justice. Mwen te aprann ke te gen rapò, e mwen li plizyè rapò òganizasyon dwa moun yo fè sòti, yo toujou pale de moun sa yo. Nou konnen yo pi byen pase m paske m tande non yo nan bouch laprès tanzantan. Sa vle di, se lajistis ki pou fè travay li, egzekitif la fè djòb li deja, li libere moun yo, yo se de senp sitwayen ke jij denstriksyon an pa bezwen otorizasyon pèsonn pou l envite. Si nou gade lòt jou, nou wè m t al kote yon jij k ap ankete sou mèt, sou ka mèt Dorval. Mwen te ale, pandan m premye minis, mwen te ale. Sa vle di, legzekitif pa kanpe an kwa dèyè sa a ditou, devan. Ke lajistis fè djòb li. Ke majistra yo konvoke moun ki endekse nan rapò sa yo pou y al reponn kesyon lajistis, pou yo konnen si te gen masak, kiyès ki te fè l, a ki sa l te fè l, ki kò di deli ke yo gen nan men yo. Sa vle di, legzekitif pa gen anyen pou l fè nan sa. Dezyèm pwen anbasad amerikèn mande pou gouvènman an pwoteje popilasyon an, se sa menm n ap fè. Nan detente vit machin yo, nan demantle gang, nan kanpe zam k ap sòti Ozetazini rantre nan peyi a, e n ap pwofite mande otorite amerikèn yo pou yo ede nou nan veye a pil zam k ap sòti Ozetazini k ap rantre nan peyi a vin simen dèy dans la société haïtienne. Mèsi. Bonjou tout moun, Premye Minis Jouthe, Diego Charles pou Vizyon 2000 avèk Gazette Haïti. La choz se, nou pral, n ap tounen nan Vilaj de Dye, piske w pale de operasyon an, se pito ti presizyon m ta renmen konnen. Jounen jodi a, se erè estratejik ou di ki lakoz echèk operasyon an pandan ke tout kondisyon te reyini pou ke l te reyisi. Men nou wè ke s on sèl moun jodi a la ke piblik la konnen e ki nan izolman, ki fè objè dankèt. Èske sa ta vle di ke si Carl Boucher ta prensipal sispè a, èske pa ta gen lòt sispè ki ta konsène pa kesyon sa? La crise au sein de la PNH, ou eflere l tou. Gen de moun ki estime ke nan nivo CSPN nan kapab gon movèz jesyon ki fèt de kesyon an, paske li trè sansib, ki kapab debouche sou demantèlman PNH la. Èske nou menm nan nivo gouvènman an, n ap travay pou ke pwoblèm sa a nou rezoud li, kriz sa a k ap sekwe lapolis la, nou rezoud li definitivman? Mèsi anpil. Mèsi Diego Charles. Mwen si ke ou se yon jounalis avize e m panse ou poze kesyon an paske la répétition fixe la notion. Mwen te di ke nan CSPN nan, nou resevwa yon rapò de lapolis. Mwen tounen l bay lapolis. Mwen mande yo ban m yon rapò detaye ak tout moun ki gen responsabilite nan sa k pase a pou lalwa pini yo kòrèkteman. Mwen te di sa deja. Sa vle di m te gentan antisipe sou kesyon sa. Kesyon ki genyen anndan lapolis la, se sa pa date du mois de mars. Mwen te minis anviwònman, minis finans, mwen rive premye minis ak minis planifikasyon. Lapolis sa te toujou gon pwoblèm de kominikasyon à l'intérieur même de la police. Mwen fè anpil efò pou sa, ni pandan m te minis finans, ni pandan m premye minis. Genyen de grad ki pa t bay nan respè kòd lapolis la, nou ranje sa. Genyen salè polisye yo tou, nou te oblije fè yon ti ajisteman sou li, byen ke se poko sa. Nou konsyan ke se poko sa. Genyen la direction du bien-être au sein de la police tou, ke mwen mande pou yo fè l travay pi byen. Genyen apui psikososyal ke mwen mande pou lapolis la e aktyèl direktè jeneral lapolis la, l ap travay sou sa. Genyen tou koyezyon pou yo chèche anndan lapolis la, Haut État-major de la police, l ap travay sou sa tou. Sa vle di gouvènman an li trè konsyan de sa ki rele lapolis la, paske se yon enstitisyon yerachize e yon moun ki gen zam nan men l k ap pran tout presyon nou wè k nan lari a la, li merite yon tretman paske li pa, se pa yon, se pa yon enstitisyon nòmal menm jan ak tout enstitisyon, se pa nenpòt kòporasyon. Sa vle di nou konsyan de sa, n ap travay sou sa e nou swete n a rive jwenn koyezyon ke nou bezwen jwenn nan lapolis la, ki pratikman se sèl fòs de sekirite sur laquelle nous pouvons compter. Mèsi Diego Sa. Charles. Charles. Bonswa tout moun. M se Evens Régis, m la pou Televizyon Pasifik ak Journal Le National. PM, ou soulinye referandòm nan, men m remake ke ou pa bay twòp detay sou li. E nan sans sa, m ta renmen konnen èske tout bagay gentan fin prè pou referandòm nan ki ta sipoze òganize nan yon tan ki pa twò long. Epi tou, èske pouvwa li menm li teni kont de ansanm de preyokipasyon moun yo, popilasyon an, ki estime ke yo pa ka antre nan yon lojik vote yon dokiman ke yo pa konnen anyen ki ladan e ke pouvwa a pa fè okenn deba sou li. Donk, èske pouvwa an plas la li menm li teni kont de preyokipasyon sa a? Bon, sa gon minis ki delege oprè di premye minis ki responsab kesyon elektoral epi rapò avèk pati politik yo. M kwè li pale anpil sou sa, li bay anpil enfòmasyon ke mwen pa gen nan tèt mwen la pou m ta ba ou. Pa kont, Deba ki pou fèt otou de konstitisyon an, li, mwen wè deba ap fèt. Men jan w di l la, Mesye Régis, ase deba pa fèt. Nou dakò. E m ap mande Konsèy Konsiltatif Endepandan an, minis delege oprè di Premye Minis k ap okipe l de zafè eleksyon avèk relasyon ak pati politik yo, fò l mete plis deba nan lari a. E se pa sou konstitisyon an sèlman deba pa fèt. Manke genyen deba antre dirijan e dirije nan peyi a. Se youn nan rezon ki fè mwen byen kontan lè prezidan an li fè live yo sou Facebook sa pa ase. Men m sonje gen prezidan Manigat te konn fè ti koze anba tonèl kote l te konn resevwa anpil doleyans de popilasyon an. Men malerezman tou ke depite yo, senatè yo ki sipoze reprezante popilasyon an, yo pa konplè e se yonn nan rezon ki fè nou ankouraje tout moun ale nan eleksyon pou n renouvle pèsonèl politik. Mèsi.